Pa voye je nan telefòn mwen non. Tout moun. Nou prè? Fò lè w pral poze kesyon, di. Ok. Bon, m poko menm kòmanse fè, nou poko fè. Oh, gade koze! Men misye genlè. Pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy. Hey guys, welcome back to our channel. It's your boy Betway. And your girl Gigi, si w pa deja konnen. E ou sipoze konnen. Yo bliye m wi. Yo bliye m, guys. Ok, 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 ok. So jodi a nou gen yon special guest avè nou. Yeah. My brother. On guest, men on fanmi. Yeah. My brother, frè m la, ti frè m la, m vin lakay li, m vin vizite lakay li jodi a. So, nou gon bèl challenge la, nou pral frape bagay malè. Nou sot fè part 2, part 1 nan deja sou channel pa yo an, Fine Family Squad. Si w sou channel pa nou an, poko tcheke sou channel pa yo tou, ale, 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 go, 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 al abòne. So, nou gon bèl videyo, bèl videyo, sa se part 2 a la, n ap gade sou channel nou an la. M pral poze kesyon pou nou wè kiyès nan yo de an ki konnen m plis. Ok, bèl bagay serye k pral fèt la. M deja bat. Ah, m pa konnen, m pa konnen. Poze plis kesyon Ayiti, baz. M pa konnen kiyès ki pral bat, kiyès ki pral pa bat. So, nou prale pou premye kesyon an. M pa t dwe met kesyon sa la. Ok, leve men nou. Yeah. Kesyon, m ap leve moun konn bagay sa. Anyways, pran lè. Nan kisa mwen te renmen manje lè m te rete Ayiti? E mwen frape nou menm sou lè. Eben. Pen. Nan kisa? Nan kisa mwen te renmen manje lè m te rete Ayiti? Oh, nan chodyè. Oh, oh, men frape. M te. Kiyès ki frape avan? Li frape avan. Mwen frape, ou konn repons lan? Yeah, nou chodyè, but. Sa l di, sa l di. Non, paske m panse l di kisa l te konn renmen manje, m pa t konnen nan kisa, so, ou konprann? Ah, ah, ok, ok. Ben, ok, bon, ok. Nan ale, èske m t ap jwenn? Ou t ap jwenn. Chodyè. Paske oh, nan chodyè, ou te di chodyè. E pa vre, yon joke li ye. Nan chodyè, manje, mwen, guys. Jiska prezan, jiska prezan. Lè m te 10 an, lè m te 6 an. Ok. Ok, so kesyon sa nou anile, paske. Ok. Leve men nou. Ki koulè prefere m? Blue, ble. Yeah. E ble? Se ke di ya, ya. Bon, jan di e ble a, ou pa t panse se ble. M panse se blan. Yeah, yeah. M panse se blan. Ok. Ok, bon, jan di e ble a, se ke nan ou ta pral di yon lòt bagay. M pa t vle di sa. M panse se blan. Ok. Li 1, madanm mwen 1. Nou prale pou dezyèm kesyon, paske premye an nou t anile. Ah, sa a, m pa konnen. Kesyon mwen. Madanm mwen ka konnen, li ka pa konn non an, m pa konnen. Kijan premye mizik mwen te fè a rele? Toulède frape ansanm. Li met alè mwen. Premye mizik mwen te fè. Oh, oh. Ok. Men mwen ale? Yeah, ale non. M pa ka di non an, men. Ba, chante, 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 chante. Videyo a ki te gen ti kabrit la. Ki te pase ladan l la. Yeah, lari an pyeje, ak mwen si mwen pyeje, se vre, tout lajounen bal ap tire. Yeah, m t ap genyen tou, ou genyen. Yeah. E li vre. Yeah. Li ap de la menm. De la Yeah. Oh, de la menm. Ay, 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 funny nèt, wi, wi. Si w pa veye Ok. kò w nan match, ou men lanmò. So, li sou de, li te frape avan. Ok. Li frape avan. Ki, m ap lage, ki manje prefere m? Yeah, peti. Madanm mwen konn bagay sa. Madanm mwen konn bagay sa, of course. Li kole. Li kole ak sa? Diri kole, nenpòt sa ki kole, mwen pa gen pwoblèm. Depi l diri kole. Di kole avèk sòs kalalou. Ban m anile kesyon sa, paske m pa pale de nan manje a, li yon ti jan difisil pou yon lòt moun jwenn. M te aksepte reponn kesyon sa pou nou. Yeah, yeah. Se sa k fè m anile l la. Ok, madanm mwen de, ou menm ou poko bon. Sa ta pral fè twazyèm bon, m anile sa. Ok. Sa, m pa bezwen konnen, nenpòt nan nou ta sipoze jwenn sa. Kijan dènye mizik mwen fè a rele? Oh! Oh, ou pran twòp tan. Zoklo. Atche, pa zoklo non. Antre nan legliz avè mwen. Yeah. Kote nou la zoklo sa? Mwen di zoklo, wi. M ap pran sa, ou pa ka di zoklo. Zoklo, m te janm fè yon bagay ki te zoklo. Kote misye jwenn bagay sa? Kote misye jwenn bagay sa? M pa konnen kote misye jwenn sa. Ok, m ap pèdi. Kèt, misye poko jwenn anyen non. M ap pèdi. Rete de kesyon wi men. Ay, non, rete twa kesyon. Madanm mwen sou twa la. Sou twa, m zewo. Waw. Jeez. Sa, leve men nou, leve men nou. Leve men nou, cheri. Ki spò prefere nou? Ale non. Soccer. Ou di spò a, men mwen wè li yon lòt jan. I don't know si se spò like, you know what I mean? To me, when I hear sport, it's different. Nan anglè, sport is like, what kind of exercise thing? Yeah. Se konsa m wè sa pa so. Ok, ou t ap jwenn li? I mean, yeah. Yeah. Mwen di, mezanmi, mwen di, non, mezanmi. Ok, n ale, n ale. Yeah. Ay, m konn Ayiti, m pa te konn sa. Bagay m ap di depi piti, kesyon m pral poze a la, leve men nou. Oh, e pa moun tou anba. Oh, sorry. Yeah. Ki de peyi mwen anvi al vizite? Ah, madanm k ap plis konnen yo. E bagay m ap di depi piti. Oh. E bagay m ap di depi piti a tout moun. Misye ta renmen ale. De peyi. Misye ta. Dubai. Africa. Ok. Youn nan yo se Paris, epi lòt la se, ki kote bagay soccer yo? Ki jan w di? M pa Ti men non grenn nan fè Italiko. Bagay soccer a. Mexique. Non, i fin Se Spain? Se pa Spain? Yeah. Spain, wi. Spain. Sa w vle di Spain? Ase m anvi al Barcelone, m anvi al Barcelone. Yeah. Ale, madanm li t ap esplike sa. Non, m di sa, m di sa toutan, paske depi lontan m fanatik Barcelone, m ap fè jounen m di sa, e kote m anvi konnen, men. Depi m fanatik yon bagay, m di, m anvi la. Ok. 4 1. M pral poze dènye Dènye kesyon? Oh, men m p ap gen menm. Ok. Hein? There's no way m pral la. M deja pèdi. Kèt, misye, menm yon twa kesyon ou pa jwenn non, men. Bon, mwen, li pa solid. Menm yon twa kesyon misye pa jwenn. M ap fè de, monchè, m ap fè de, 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 kat. Osi w ap fè de? Ok. Depi w wè sa, w ap jwenn sa. Non, m pa konnen kiyès k ap jwenn. Paske sa, m pa konnen kiyès k ap jwenn. E pa nou pa leve men nou. Mwen menm la. Oh, sorry. Pa ka fè sa. Ki Haitian movie prefere nou? M fè. Se tout patnè m konn sa, wi. I love you all. Movie ou renmen, sa ki prefere w la? Ayisyen. M pa ka di non l. Se pa sa ki lè di kasawal. La. Se pa sa. Se pa li. E nono. E nono. Bon, ti bouch sa pa ta soti, sa n ap fè menm Nono? Ah! Poukisa se sa k mal la ou panse? Ou pa konnen ou ka fè bou la pa soti? Gade lòt la. Sa se movie prefere m. Sèlman, se yon movie ki pa t fèt nan yon gwo standard paske ou konnen pwodiksyon nou yon ti jan ba. So, men konsèp movie sa, ide movie an, yo, se yon bagay anraje men. Se yon movie m tèlman renmen. Li se yon movie m wè kòmsi m ap mouri, menm si yon lòt movie ta pi byen prezante ke li menm, m ap toujou renmen l menm. Sa te movie prefere m vre. Men kòman w fè pa jwenn li? Yon bèl movie. Mwen menm, m pa konn si te prefere w, but ou konn ap fè tenten sa vre. Ou konn ap fè sa vre. M pa konn si. Bon. Kèt, ou pèdi mal wi, men. Pèdi mal, guys. Ou pèdi mal anpil wi. Wi, epi great air nan franse. So, madanm mwen genyen, madanm mwen soti a, li fè konbyen kesyon? Li fè 3. Non, 3. 4. Li fè 4. 4 dènye. 4 kesyon. 4 bon. Mwen 4 bon. Yon sèl. Mwen fè yon sèl grenn nan ki bon. Man, misye manke pèdi a 0. Misye manke pèdi. M bezwen aprann misye plis kounya. So, sa se fen videyo an, guys. Si w te pran tout tan w pou w gade videyo an depi nan kòmansman, pou te ban nou love lan. So, n ap di w yon gran mèsi pou sa. Pa bliye, si w fenk vin sou chanèl lan, tou peze ti bouton subscribe lan pou w kapab sipòte nou. Pa bliye, like. Yeah, like. Pa bliye share vre. Epi kite yon comment anba a. Epi fè nou santi kòman w renmen videyo an. N ap wè ankò nan yon lòt videyo, guys. Nou te kontan ansanm avè w. Se te The Mones Team Family avèk Fine Family Squad. N ale, n ale, n ale.